Fè l kado viza. Al mande l pou li. Pran chans, ede l, sipòte l, pa fè l sa. Ayiti boule, Ayiti di. Pa vin dekouraje moun pou di l pa aplike, pa fè sa. Tout viza sa pou y ap bay la, epi se pa dekouraje moun, pa fè sa. M ap chèche pou nou mwen menm. Mizè pa dous, mizè pa fout dous. M ap chèche ben. M ta fè pa chèche a, egare m ye. Mezanmi, m gentan gen plizyè moun ki di y ap ede moun. Chachou gen kèk moun ou vle ban m pou m mande viza pou ou? Yes. Natacha Lafontant mete lajwa nan kè kèk fanatik li yo aprè li fin anonse nouvèl sa. Daprè li, l fè konnen l pral fè kou l konnen pou l wè kòman l te kapab fè kèk fanatik patisipe nan pwogram pawòl lan ki se pwogram viza imanitè ke ong Biden mete sou pye. Donk byen ke se pa yon bagay ki vrèman fasil vre, jan anpil moun panse l lan, daprè sa moun di, paske pafwa anpil moun konn gen volonte pou ede yon moun, men jan kondisyon yo prezante an, donk li pa an favè l, li pa kapab. Donk an menm tan tou se yon pwogram ki pral fè anpil moun rayi moun pou granmesi. Men sepandan tou nou pap inyore ke gen anpil moun tou nou konnen kòman Ayisyen ye, anpil Ayisyen gen move kè, gen anpil Ayisyen konpòtman yo se kòmsi Etazini se pou yo, yo renmen lè se yo menm ki bòs la, lè se yo menm kap voye yon 10 dola ba ou, yon 20 dola ba ou, etc. Men sepandan nou pap jeneralize l tou. Donk se sa Natacha tap pale, Natacha te voye yon mesaj bay kèk moun ki santi ke li kapab, kondisyon yo reyini pou li, pou wè kòman l te kapab fè kèk grenn moun rantre. Ou ka gen pwoblèm pèsonèl ou avèk Natacha, Men w ap dakò se yon moun ki toujou prè pou l ede. Gen moun ki di Natacha foulay, etc. Men se yon moun ki toujou prè pou li ede sa k pa kapab yo, sitou sa k ap viv ann Ayiti yo. Si se premye fwa w kwaze avèk chanèl sa a, pa vire san w pa abòne paske la a ou pa gen anyen pou pèdi, rete konekte avèk chanèl sa a. Aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate anyen. Ann al swiv ansanm kòman Natacha t ap pale avèk fanatik li yo. Bonjour, bonswa madam mesye. M ap chèche pou nou mwen menm. Mizè pa dous, mizè pa fout dous. M ap chèche ben. M ta fè pa chèche a, egare m ye. Mizè pa dous. Se yon citizen ameriken ki gon paspò nan men m, m ap travay di konsa. M peye taks yon peyi pou m pa te ka ede moun. Mezanmi, m gentan gen plizyè moun ki di y ap ede moun. Chachou gen kèk moun ou vle ban m pou m mande viza pou ou? Yes. M ap fè anpil moun, m pa bezwen konnen w, jan w wè m konn voye kòb pou nou an. Ayiti boule twòp. Share live la. M ap kòmanse pale a anpil moun. Ta gon moun an Ayiti kounye a la. Opòtinite sa tonbe ap pran 10 000 moun. E moun chans nou ye, te kwè pi fòs Ayisyen ap ye. Ann gade pou wè. Ah, kite m avèk ti pèp mwen an la. Yo mèt pa bon cheri, pye bèf pou pye bèf m ap pran ka pratik, kite m avè yo. Mizè nan dèyè yo, depòte, kidnapin, pwoblèm. Yon sèl bagay yo pa ka gen rakèt polis. Pa kite figi nou al parèt nan kidnapin. Pa kite figi nou al parèt nan seri de bagay, paske yo konn tout, anbasad ameriken konn tout, pi fò moun yo. 2 zan ap travay nan Ozetazini, ou konn sa sa vle di timoun? Mwen m t ap pran koze a byen, m pa t janm enterese non pou m t al konnen bagay la. Alò e pa paske m pa t vle antre kèk moun non. Men bagay yo vrè. Share live la, share live la, m pral kòmanse pale. M ap ede, m ap ede tout jan m kapab. Lè m te di m t al pran moun Texas la, m te pran moun, m te mennen yo vini ak kòb mwen. M te bay 10 viza. Let's Go Green te peye pou 7, Fraza te peye pou 3. Fè 20. M te peye 10 ak kòb mwen. Epi lè m fini, m pa t bezwen pou fè domestik, m pa t bezwen pou yo vin fè twalèt Gloria, ni lave kouchèt pou mwen, ni fè manje pou mwen. Yo tout al jwenn fanmi yo, yo toujou ap rele m. E vre, pa gen malere yo an Ayiti y ap soufri pou kite dyòl bòkyè. Pa vin pale, p okipe entèl k ap sesi, p okipe kòdèk k ap sesi. M ap fout aplike devan dèyè. Epi tout moun, Bondye fè m gen moun. M gen moun, m gen zuzu, mwen m pa yon vye vakabòn chiyèn k ap joure nan entènèt, moun renmen m. Humm humm Demen map ban nou plis detay men kèm cho m paka pa pale. Pa ede. Bon se mwen ki gen avoka, m gen avoka m byen, m gen tout moun m byen pou m pa te ka ede. Plis m son paralegal pou imigrasyon, m fè 15 ap travay yon gwo gwo avoka imigrasyon ki rele Georges Riviera. Sa a son moun ki ba moun rezidans devan dèyè. Tout moun konnen l anfas imigrasyon 79. Gen moun pase Jòj, kòm on panyòl. M ap ede, m ap ede. Pa foure kò nou nan koze manifestasyon bagay pou nou pa gen vye rakèt. M pral pale avè l. Nou prèske rive ann ale 1000 moun. Mwen li nou konnen son moun kè nan men m ye. M toujou fè sa. M toujou kanpe de a pèp la, m toujou prèt m ede. M se sèl moun ki bay kòb pou yo fè komès, pou yo fè ti bagay pou viv. Kounye a ta gen bagay viza pou m pa ta ladan l. Ou tap ri m al jis Texas anba pon an m al peye tikè a kòb mwen. E pa moun kap pale pou met la epi vin fè bòz non. Moun ki gen ki depanse ak kòb yo. E pa moun kal ranmase nan men pèp la non. Moun kal depanse. Montre m nan kanè bank nou nan kote nou te peye yon de twa tikè. M gen resi yo la wi. Se nan kredi kat mwen m te peye l. 10 tikè. M gen tout la kòm prèv. Ann ale, nou prèske rive 1000. Ale m di 1 milyon. M swaf anpil wi Jeffrey. Jeffrey pa de swaf m pa swaf m ta bwè ti dlo. What you was drinking? I was drinking Bacardi. I bought some Bacardi. Dlo m swaf konsa. Ann ale fè vit. Give me some please. I got you. Ann ale, ann ale, ann ale. Prèske rive. Prèske rive 1000. Share live la. Fò tout moun tande sa. M pral ba w istwa viza a. Kite moun k ap vin dekouraje w. But it's not cold. E vre, mete nan frizè a pou mwen. Mete nan frizè a pou mwen. Ok, yon ka moun. Mèsi. Kontinye pataje live la, m pral kòmanse kounya. Prepare paspò w. Prepare 2 bout foto. Lè w gen panyòl, lè w gen moun ou byen avè l ki avoka, ki zuzu, ki konnen, li chèche konnen. L al chita lakay yo. L al wè yo pou mande enfòmasyon. Prepare paspò w. Prepare 2 bout foto. Kòmanse fè afidavi bòn vye mès ou. Fè l nan alo lapolis. De fason pou gen gentan prepare pou lè anbasad ameriken, lè nou fin ekri pou ou, se nou k ap ekri pou ou. Lè nou fin ekri, nou mande pou lè yo mande w sa yo pou kòmanse prepare sa a la met la. Lè w fin prepare sa a la met la, mete kò nan kwen. Wi, m ap salye 1100 moun anba live la. Kontinye share, kontinye share. Mete kò. Demen si Dye vle m ap chita, m ap ban nou tout youn pa youn. Mete ti kò nan kwen pou pa al nan zen, pou pa al nan arestasyon. Pou yo pa wè w nan fot, nan manifestasyon. Ban m ba w. Leta, leta, leta gen tout enfòmasyon tout moun. Moun ou pa ta panse, menm si w bouche figi w, yo konnen. M ap mande tout fanmi ki Ozetazini. Share live la pou live la rive lwen epi viral. Share live la. M vin pale avè nou. M konnen nou bann sanwont. Nou janbe, nou manje, manje bliye. Nou bliye si se voye yo te voye vann tèp yo voye w ale. Nou bliye si se se fanmi nan gen espwa sou ou. M ap monte live, m ap resi joure. Se pou nou tout ki gen ti fanmi an Ayiti, k ap travay de djòb, k ap fè 30, depi si w fè 20 mil dola, si w fè, si se 20 mil dola, yo rele poverty guideline, ou gen dwa pa ka kalifye. M konnen nou gen ti kòb sere labank, nou gen bagay nou. Paske yo pral bezwen kanè bank nou. Degaje nou pou nou rantre fanmi nou. Degaje nou pou nou aplike pou li. Oh, se yon chans. Make sure mete, mete non l nan chans lan. Paske w pa konn kote dlo soti tonbe nan bwa joumou. M konnen nou. M konnen nou pral di, petèt te gen mwèl, li te gen zo. Chèche bon Ayisyen ki konn lwa imigrasyon byen yo. M gen yonn, Merus Benoît, benn foto. Mwen menm m tèlman bizi. Wi si w rele m. Si se 5, 6 moun ki rele m fè apwentman, m pral mennen w bay Fraza oubyen Merus Benoît, benn foto. Ki nan 54 depi 30 konbyen tan yon sèl kote. Se li k antre m isi. Ki vle di prepare nou. Mande whatever kote w ye a. Fraza ap ede w. Men ap ede w. M pa kapab. M tèlman gen machandiz bagay m fè. M ka fè yon grenn de twa moun a la rigè. Men m pa mete responsablite sa sou tèt mwen. Paske gen anpil fòm gen bagay pou ranpli. Prepare ti paspò w. Prepare de bout foto. Prepare afidavi bòn vi e mœurs. Si w pa te pran prizon. Nan alo lapolis pral fè l. Epi mete ti kò chita nan kwen. Ou pa bezwen fè moun konnen w aplike nan viza loto. Talè w al fè moun devi w site non antere non w. M pini w m pa vle w fè sa. E nou menm demen maten m pral fè yon live a dyaspora isi. Yon opòtinite konsa. M konnen tout Nikaragwen, Nikaragwa, Nikaregwen, Nikaragwayen, Ougweyen ap gen l. Santo Domingo Dominiken ap gen l. M konnen Jomeken, yo mete a Jomeken ap gen l. Men nou menm Ayisyen, n ap di nou p ap mennen moun pou vin kale nou. N ap di nou p ap mennen moun pou moun vin sesi, vin sela. A m ap pale di avè nou. M ap pale di avè nou. Konbyen m pral antre? Nonm de sa m ka kalifye a, m nan 6 figure. Income mwen nan 6 figure. So tcheke pou mwen. Konbyen moun m ka antre? M son citizen ameriken, m gen 3 kanè bank. M gen kalifikasyon yo. Marisena sa k fè l sot site non m li paske l pa gen papye li menm. Menm paspò l pa gen, e Rachel ki t ap fè l pou nou paspò ayisyen. Mwen m son ameriken. Depi Marisena ka pale m de sa, l ka pale de imigrasyon. Si l pa ka moutre m sa, tout kòb l ap fè nan peye kaka e pou l ba gason sèlman, avèk pou l al jwe bòlèt, pou l bwè kleren, piga l pale. Epi lè m fin fè taks mwen, m ap moutre l. M ap bouche l, moutre konbyen m fè. M kalifye pou m antre. Natacha m ap antre m yes m ap pran. Si yo banm 6 moun m ap pran 4 moun anba live la. Lòt 2 moun yo tout moun gentan konnen kiyès ye. Oubyen paske m pap pran tout yon sèl kote. M ap pran 4 moun anba live mwen. Chwazi pou m envite vin vizite. Epi m ka pran 2 moun nan gwoup la. Tout moun konnen kiyès deja of course. Oubyen m pran 3 moun anba live la, m pran 2 pitit mwen epi m pran chwazi yon moun nan gwoup la fè 3. Malè, m ap salye 1400, prèske 1500 moun anba live la. Demen si Dye ve m ap monte live. M pral chita pale de sa. M pa kwè w ap kite opòtinite sa pase pou di w p ap kite entèl antre pou l vin, pou li pa kale w, oubyen pou li pa vin rich sou tèt ou. Malè w si w fè sa. Malè w. M gentan gen Jérôme Petit Frère, Ti Jiji le Best, ki nan bagay imigrasyon, ki konn sa byen, ki gentan, yo free di l ap ede moun anpil. M di, Jiji, w ap ede moun? Li di wi, m ap filme, m ap ede moun. M di konbyen kòb? Li di m poko wè kòb la. Mwen ede a. M ap al chèche moun tou ki kote k ap bay, k ap ede moun fil gratwit. Ou wè kòman m nan enterè pèp la. M pa dèyè moun k ap chèche ti monnen yo non, m pral dèyè kote, ki kote avèk adrès pou m monte bay. Ou konn poukisa m ap fè sa? M pral travay di sou sa yo. Jis pou moun yo pa di yo pa t konn kote pou yo t ale pou yo fil. Nou ka kòmanse fil rapid apati de semèn sa la. Kòm pye kout pran devan. M ap salye 1500 moun, prèske 1600 moun anba live la. Demen si Dye ve, gade, demen si Dye ve, m gon jan m pral fè sa. E m ap mande, si m pran 8 moun, si m pran 10 moun, si m pran 15 moun, 20 moun anba live la, m ap al share l avèk sponsor m yo ki gen kòb yo. Kankou Fraza, Fraza e moun sa yo ka pran 10 moun wi. Paske moun Fraza gen 3 biznis. Let's go green ka pran. M gen moun, m gen kontak, m gen doktè kontak. Si m di, dòk, silvouplè, li pa koute w anyen, mete l pou mwen non. Mande mete 4 moun, y ap fè l pou mwen. Y ap fè l. Souple, men sa, men tèl moun, men tèl bagay. Yo sansib, y ap kouri fè l. E ou sa w gen, ou gen moun ou menm. M pral ede nan fason m kapab. M pral. Hein? Wi, Biden. Hein? M konnen. Nou, èske w ka kòmanse apati de demen menm, Gigi? Jérôme, m konnen ou ka ba moun, wi. Ou ka ba moun, ou nan six figure, monchè. Konbyen moun ou ka bay ou menm? Jérôme pa rete chita. Fè rezèv, ban m yon grenn moun wi nan sa w ka bay yo. Voye monte wi. Hein? Ou p ap ka pran sè fanmi w sèlman non, voye monte non. Non, kòm non, m konnen, m ap ba w grenn moun mwen. M ap pran yon grenn moun anba live la, yon moun nòmal ki tout rèkèd li bon paske y ap al tcheke rèkèd li. Li vini menm si l pa ta gen kote pou dòmi epi nou kenbe l. Lakay la la. Lakay la se yon lopital li ye pou moun yo pou vin dòmi, vin rilaks, pa nan grimas. Tande Jérôme, opòtinite sa tout moun sipoze ladan. Bagay sa se yon bagay yo bay, se yon benediksyon mwen m wè pou Ayiti. Aprè tout mizè yo pase, yo pa pase vakans, yo pa pase anyen. Gade, yo pa mande kenn fi. Èske yo mande nou fi? Yo pa mande yo fi. Mèsi Jezi. Pa gen application fee? Oh, moun yo pa ka di, moun yo pa ka di yo pa ede nèt. Yo pa mande anyen. Ah. Wi, moun nan k ap fil la ka mande yon senk, wi, yo ka mande yon ti monnen. Li nòmal, m pa ka bay sa. E m ap al chèche tou. M pral chèche pou nou kote tou. M live la, m gen 1600 moun. M pral chèche, wi, men Gigi, wi, timoun. M live. Hello everyone. M pral, non, m live, chéri. M pral chèche tou kote ki kèk moun, kote ki fè l, k ap fè l gratit. E kote k ap fè l gratit yo, m pa vle. M pa vle kòmsi pou yo mete aplikasyon moun nan chita kote w kanpe a foure l nan konpitè, kote w kanpe a, pase bagay la e konsa l ye. E demen si Dye ve, gade timoun rete sou priyè. Si m te nan Ayiti, m pa t ap kole pou m konnen kijan m fè m mete tou. Bann mèd. Wi sa m pa kanpe ladan l lan. Paske m gen paspò ameriken a fèk gade lòt moun yo mèt mouri anba. Monchè sa k te gentan mouri mouri, sa k ap patisipe a Jezi ap fè l patisipe nan non Jezi. E rete branche, m ap salye 1600 prèske 1700 moun anba live la. Demen maten 10 zè. M pral gentan leve bonè, m pral nan katolik charite, m pral kèk kote yo fè bagay sa yo fri. Se espre m ap fè wi. Pou lè fanm ou lan di yo chaje, yo pa chaje. Gade. Amen, m ap nan kes moun yo. Si w gon ti kouzin, yon ti kouzen, se bèl lè pou fè sa. M pa bezwen konnen menm si yo ta mande w 100 dola, 200 dola, 150 dola, 200, 300 menm. Sa sa fè.